pa enpòtan. E kwè m di w fè sa w ap fè a deja. Kòmsi papa w fè w rive kote w ye a, mwen menm kiyès ki fè m rive kote m ye a? Jan w pa gen manman, m pa gen manman tou non. Ban m di w. Mil fwa l te yon souflèt ou te remèt papa m. Ou panse nan moman se sa k t ap nan tèt mwen? Kisa k nan tèt ou? Detwi vi yon moun? Kòm ou di konsa, jan w di, chans ou an, li pi enpòtan ke lanmou, mwen menm tou m pral fè resipwòk la pou ou. M ap. Apèn gentan jou. Salut les sœurs. Kot triboul yo fè la? Mwen Thomassin. Mwen menm Thomassin. Pou vagabon an rive lave men l nan figi. Jodi a se dènye jou. H! Kote H la? H nan fou. H kòmanse twòp pou mwen nan kay la. Wi. H! Wi papa. Men kaka. Sa vle di H ou la? A granm maten sa papa. Manman. Pote bòt la pou mwen H. Dakò. Ou konnen H, fò leve pou al chanje bèt yo. Men ti kabrit la ap kriye nan solèy la. Men ni, gwo jenn bòy tankou w. Granm maten sa, kibò w prale papa? Se jaden yo t ba w manje H. Mezanmi, papa, bon m pa pral lekòl granm maten sa w leve m. Vwala, vwala, ou pa pral lekòl men fò w manje. Gade pitit gason mwen. Rive douvan an, pran sachè a pou mwen. Se pa. M gon kado, m gon kado pou ou pitit mwen. M gon kado pou ou. Men sachè a papa. Sa pitit gason mwen. Ou tande w ap kontan. Bon, ou toujou fè kè pitit gason kontan. Sa! M pa regrèt m te gen yon pitit mwen. Mwen m pa regrèt paske se ou menm ki te papa m tou papa. Ah Jay, m gentan konnen. Ou gen pou w al prezante nan batèm marenn ou ah. Wi, wi. M tache tout vès pou ou. W ap kontan pitit mwen. Ah monchè. M konnen w gen gou papa. W ap kontan. Mezire l pitit mwen. Sa Ey vès ki non li? Mezire l pitit mwen. Papa. Pa de mwa de sa. On bèl twal wi papa. Vwala! Vwala pitit mwen. Vwala! Men li pitit mwen. Li reprezantab. Papa m pa konprann papa. Wè sa pitit mwen. Franchman papa bon mwen m poko konprann. Ou ka al nan palè nasyonal avèl pitit mwen. Vire m wè w, vire m wè w. Vwala. Ou genlè pa wè sak sou mwen. Men pitit gason m nan. Papa, e pa nan gradyasyon m prale non, apa son tòj w achte mwen an. M pa di w nan fouk. M pa di w nan fouk. Papa, imajine w byen pou wè, granm maten sa bagay la gentan fè m cho wi. Se pa, se pa, se pa Alaska non n ap viv. W achte chandray pou mwen m mete. Se pa kounya pou w mete l non H. Kilè m mete l, papa? Sa e lè w pral nan fèt, H. Kisa m ap mete lè m pral nan fèt lan? Ou pral nan gradwasyon. Monchè papa, kòm se papa mwen ye, m pap derespekte. M achte l chè wi, H. Sa papa, sa genlè se yon vès gran papa w, yon vès gran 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 papa papa w. Sa ye. Paske mwen m pap ba w manti, gade stil mwen byen pou wè papa. Si m pat renmen w H m tap fout w souflèt wi. Ah papa, ou pa oblije ban m yon souflèt. Men si w gon gwo pitit gason tankou m, gade m byen pou wè. Ou mèt pran san w gade m. Ou gon bèl pitit gason tankou m, pou al, kibò w achte sa? Kounye a ou pral di m nan yon shop? Papa imajine w byen pou wè valè bagay ki genyen pou wè sa, yon chandray, sa se yon palto li ye, sa pa vès non papa. Prank ban mwen H, ban mwen. Monchè papa kòm w achte l mwen m ap reziye m pran l men aprè sa papa ou pa bezwen achte jan de tòj sa yo mwen non paske m pap gradye e lè moun ap gradye. Poukisa m ap ba w manje nan kay la non H. E lwe yo lwe tòj wi papa w achte yon tòj mwen. Bon H dat m ap ba w manje manje ti bannann H. Ki gwosè w ye la H. Sa m ap di la. Bon e kote m pran ou pa ponyèt ou papa. Ou wè gen gwo ponyèt, bon ponyèt mwen prèske pi gwo ke ou. Lè m te nan ponyèt H. Se wonbo yo te rele m wi H. Antouka papa, mwen menm sa, e konsa m ap ka mete l. Antouka H, m ap pran lari. Ki bò w prale papa? M pral fè wout granmoun mwen. Kòman wout granmoun nan? Kòman wout granmoun nan papa? Wout gason H. E gason m ye, mete m, mete m okouran. Pa de mwa de sa. M ap mete w okouran H. Men, men H. Fò n fè ti pale pitit mwen. Wi. Fò nou fè ti pale. Donk H. Lè m te di w H, ti sangwen an te ban m kalòt la H. Ou te deplase, ou te jwenn li. Mèd H sa fò m ap pale. Wi, wi, wi. Kisa w di an papa? Èske w te jwenn ti malfrenneng lan te ban m kou a? Monchè papa, m ale, m fè yon bann tan ap siveye misye, m pa jwenn li. Men, dosye sa se yon dosye a swiv li ye. M fè yon bann tan ap swiv li, m pa jwenn misye. E tout tan m fè, bon m tèlman okside, anfen. Men domaj, m pa jwenn misye. Men misyon an se yon misyon ki p ap kanpe la. Vwala. Kòm H, ou pa jwenn li H, Vyè Junior k ap ban mwen l. M pran lari. Papa, kibò w prale menm? Tonnè H! Pa fwenk anmède m H! Ou di m ou pral fè wout gason men ou pa di m kibò w prale. Se granmoun ki janm H! Papa, n'oublie pas ke se sèlman mwen menm ou genyen. Si w ap sòti m sipoze konn kote w prale. M pral nan jaden. Ou pral nan jaden ou di w pral fè wout granmoun. Antouka pridan papa. M kite w la H, pa bliye bouyi ti patat la non H. Bon e li m genyen papa m paka pa fè l non. Ebyen m ap tann ou. An pasan papa m ap tou moute anlè a la m gen m gon bagay m pral regle pi wo a. Ou pral nan kwey? Kòm se sa k ap mennen. Monchè papa e pa nan bagay sa yo m prale. Antouka w di w pral fè wout granmoun ou ale. Men sèlman m di w m ap monte anlè. Sèlman H! Ou wè ki mizè l ap pase H? Pa al foure kò w nan pitit fi moun yo non H! Papa ou mèt ale papa e pa sa. Granmoun toujou gon ta de bagay y ap panse. Jan w jòn nan H! Ou pa konn min non H! Ay di ou k ap pan oh papa ou genlè pa konn sa w di an. M pa konn sa m di a. Se sa. Antouka papa m anndan. Se sa. Aprè sa papa pa achte jan de tòj sa yo pou mwen m di w. M ap pran pantalon an pou ou lòt semèn. Sèlman sa. Ou pa bezwen met nan tèt ou m ap mete l. Oh pitit mwen. Mwen. Si m pa t gen, m pa konn sa m t ap fè. M ka fou wi. Dakò papa. Gad mache l, gad ale pitit la mesye. Si m di l se, si m di l se nan bitasyon an m prale, li p ap kite m ale. Ay, fò m al nan bitasyon an, fò m achte kalòt sa malfrendeng nan te ban mwen an. M pral nan jaden H. Dakò papa. M ap vini. Oh, kòkòt. Kòman w ye la? E pa m ap pede rele w sou telefòn m pa ka jwenn ou. Ti te apèl ki nan tèt mwen la. Oh. Ti telefòn nan la, gad valè apèl m gen. Eh bebe, m tande bagay yo wi mezanmi. Bon, kijan bagay lanmò sa fè pase la menm? Wè a chak fwa m bagay sa vle pase nan tèt mwen ankò, li vle raple m lanmò a. Bon, li te malad? Non. Bon, li pa t malad epi kijan bagay, m pa ka konprann bagay sa, esplike m. Bal li pran kòkòt ba li. Ah ah! Lakay li? Nan lari an. Ah ah. M kite sa. Paske sa m voye lespri. Yo Aj, sa gen la pou nou. Sa k ap pase w konsa menm? Monchè, ou konn Ayiti, so ou p ap janm ka alèz jan ke w swete l. Bon, ou konn peyi a kòman l ye frè m, ou p ap janm ka alèz vre menn, sa k pase? Kòman w ap pale non? Ou pou pale ou vin wè m, ou pou ban m yon ti bagay pou soulaje m. Men bebe, ou poko Kisa m pral di w le moman la? Bon kilè antèman sa la? Ou ka konnen, paske se sèl mwen li gen kòm pitit, manmi m mouri, ou imajine w kòman m pral fè kanpe kounya m kouri antere l. Sa m ka di w baby, kòdoleyans. An an, men lè m pran nouvèl sa, bagay sa tèlman ban m pwoblèm. Se yon bagay apa. Non men lè bagay yo prè, w ap jis fè m konnen. Ou pa sipoze ap pede panse non cheri, menm ke li mouri l mouri nèt. Nan plas kote m chita kot kiyès konn chita la? Se papi m ki konn chita la. Men m konn sa bebe. W ap jwenn mwen devan l la oubyen m chita la. Men m konn sa cheri, men ou pa sipoze lage kò w twòp non. Papa m poko gen 2 semèn mouri non. Sitou e sèl ou menm li genyen, e ou ki pou fè tout bagay. Ou pa sipoze ap pede lage kò w. Vrèman vre li mouri, ou pa ta byen kontan l mouri. Men, ou oblije pa lage kò a twòp non. Wè, ou se premye moun m pral pataje sa avè l. Ay, se yon gwo bagay li ye baz. Fè m Di m ke ou p ap di yon lòt moun sa. Bon, pou m byen di w zantray, depi w annik fin di l la, la m tou leve ban m mete l la menn. Ou konnen lestomak mwen pa glise. John, M swete ke se yon pwomès ou fè m. Ah, se vre m renmen manje ka moun menn, men ou konnen m pa bay menn yo pawòl la tou ret la baz. Dènyèman menn, so, m p ap ba w manti, gen yon aksyon ki pase m tèlman okside m, e grenn reyaksyon m te wè pou m te fè a menn, so se pou la premyè fwa m kenbe zam nan menm, so m tiye yon mesye menn. E wè depi aprè lè m fin tiye misye a, m p ap ba w manti, m pa anpè ditou ditou. Ach, m genlè m pa byen konprann sa w di a. Kisa w di w fè? Epitou, ou konn kisa k pi di nan istwa menm, so se paske se pa mennaj mwen an, se men misye ye frè. Chet! Kèt! Ou gen rezon pou w ap domine konsa zanmi. Men sa k fè sa menm? Sa k pase menm? Li te enpeche w viv a madanm ou oubyen sa k pase? Ou wè si se sa, m pa t ap gen pwoblèm menm. Depi aprè lè manman m fin mouri, m panse ke yo konn tout bagay yo. So. Konprann tout reyalite yo. Se papa m k ap brase, so, k ap bat nou pou fè bè, bagay sa yo jis pou m fini etid mwen. E jounen jodi a, si ke m moun mwen ye a, se gras avèk papa m. E dènyèman, m t al lakay mennaj mwen an ansanm avèk papa m, so. Ou konnen, papa mennaj mwen e moun ki gen kòb. Epi rive n rive li souzestime nou. Nèg Gran Toryan, nèg bon bagay. Ok. Jan misye souzestime nou an li mete nou deyò nan lakou a. Bon, san fè pale anpil nou sòti paske m te konprann ke m pa t la. Kòkòt, ou pa nan sa kon mennaj ou a ye? Bea, m pa kwè nan moman sa e de mennaj m te ka pale. Sa m ap andire la, li pou bokou ladan. Kòman sa e pa mennaj ou li ye? Li pou oh oh. Alèz, li ka mennaj mwen. Men poukisa w oblije di sa? M kwè, ofiyamezi w ap konprann sa m di w la. Men pou le moman, m pa andedan anyen. Bon, m byen di w Ash, m konprann sa w ap andire yo men, yo, pa gen yon gason menm ki t ap twouve l nan sitiyasyon sa menm pou pwòp paran l, pou l pa ta fè sa menm. Sèl si gason sa pa ta moun, li pa ta sousye de paran l. Ou konprann mwen menm? Yo, se ou konprann m konprann ou menm. Men ou te ka eseye jere sa yon lòt fason men, e pa touye ou te oblije touye l menm. Ou te ka fè l peye sa yon lòt fason. Franchman si te gen opòtinite pou sa menm m tap fèl. Men kòm yo toujou di w menn nan lavi yn fwa ke w an kòlè pa gen anyen ou jwenn devan w pou fè de mal ou pap fè l menn. Men pi gwo konsèy m ka ba w menn goumen pou sa pa tonbe nan bouch madanm ou an tande frè m. Oh! Paske wè si le jou l konn sa menn. Li konn sa monchè, bon l vin parèt menn li pran zam nan men l li mete l nan tèt mwen li tiye m. So m pa wè kisa k fè manzè pa tiye m menm so. Se sa k pral montre m klèman so manzè renmen m tout bon vre menn. E depi lè sa fòk mwen di w sa menn, m vin nan yon konfizyon avèk pwòp tèt mwen. Imajine w tiye papa yon moun epi pou l bèl e byen la pou l wè yon aksyon konsa, li vin wè l, so sa menm anfen. Men w konn pi gwo konsèy m ka ba w baz, se vre l ka renmen w menn, men pridan tande nan lanmou sa baz, pridan wi, paske pa bliye sa pap janm soti nan tèt li sitou si li ta vin ap viv yon vi de mizè men yo fò ka konprann sa e nan moman an papa l te rann li alèz se yon vi liksiyez li tap viv men yo gon jan li ye. Kèk map chache la. Ah yon bagay m t al dèyè la men m wè patnè m nan la. Ebyen ok. Kòm e lanmò genyen chak fwa m rele w m pa ka jwenn ou m te pase ba w ti vizit. Kot yon moun prale pi devan an la, m al nan telefòn nan pale. Ebyen ok M te kontan wè w wi. Oh kòman sa e lanmò a? M pa renmen lè w fè m sa non Lancia. M pa toujou vin kote w? Ok ok ok. M ale cheri. Ou pral nan telefòn mwen? Eskize ma chérie. Dakò. Dakò bebe. M ap tann apèl ou. Pou m byen di w bebe, se vre m pa t di w m t ap soti, se yon bagay m t al achte men m te jwenn patnè m nan, li gen yon zanmi l ki dwe m yon kòb, m te oblije pase bò kote l la pou m te mande l pou zanmi an men e wè e de li m t ap pale la bon li vin parèt. Antouka m pa renmen lè w ap soti san w pa di m nan non, m fè kò vye mal lakay ou a, m ap chache w m pa ka wè w. Ou konnen cheri, ou konnen m pa t ap soti m pa di w. Oubyen w ap oblije kite sa pou mwen paske m pral ale. E sa fè w tou kale kò w la, kot an pasan, kote w soti la? Cheri m sot lakay mwen, m pral lakay ou. Ou pa avè m w ap mache konsa? Baby. Kiyès w ap bay cho nan zòn nan la? Oh, an pasan m bliye, talè ann kanpe sou diskisyon an. Yo, m ap tou prezante w zanmi m nan H, se Madam Dora, la belle de John. So, la belle Dora, m ap tou prezante w mesye H, idole de moi. Ah bon? So, sensèman, men, m p ap ba w manti, ou gen gou e ou fè yon chwa. E m p ap ba w manti, pwofil moun mwen wè a la, ou p ap regrèt. Non, m p ap regrèt. Se yon plezi. Men sèl sa m toujou di l sa, depi timoun mwen yo kout menm jan avè l, li p ap bon pou mwen avè l. Silans! Gade wotè l. Ann ale tande w pale twòp. Bon, m kontan rekonèt ou, ok? Dakò. Yo, n a fin pale tande bro. Yo konnen Lady a vin dèyè m m pa ka rete menm. Mwen menm tou m p ap ret la. Yo, n ap pale tande. M ap monte anlè a paske m gen bagay m pral jere. Ebyen ok bro. Yeah. Mèt kriminèl! Mèt kriminèl! Jodi a m vin kote w. M konnen ou se pi gwo djab. Djab Krishna ba bouda papa Bondye a. Kiyès ki rele m isit la la? Se mwen menm Ton Masèl. M vin kote w jodi a pou m jwenn jistis mwen. Ok Ton Masèl. Ou vin kote m jodi a pou w ka jwenn jistis ou. Men sa fè lontan ou pa pase isit la. Ki rezon ki mennen w isit la, pitit gason m? Papa, kay la se kay mwen li ye. A nenpòt kèl moman m gon pwoblèm, fòk mwen vin lakay mwen. Paske w se sèl Bondye m. Gon derespektan ki fèt. On vye ranblè ki pèmèt li lave men l nan figi m. Jodi a m vin bay li pou m fè w kado l. Derespektan sa a, chwal pa m nan, pou yo lave men nan figi l. Hahahaha. Antouka pitit mwen, kite sa nan men m. Ou mèt just di m sa w vle fè avè l la, epi m ap fè l. Pa de mòd sa papa. M konnen w se pi gwo dyab. Dyab kich nan ba bouda papa Bondye a. M fè w kado l. M pa bezwen l. Menm zonbi a m pa bezwen. M fè w kado l. Imedyatman papa. M dwe tandere l. Hahahaha. Ou fè m kado l. Ou di w fè m kado l se vre. Men pitit ou an te gentan pran l. Misye mouri deja. Pitit ou an tire l. H gentan vanje pou ou. Sa w di m la papa? Epi l pa di m bagay konsa non. Ebyen papa, kòm sa gentan fèt, pa gen mòd sa. Voye m ale pitit mwen, voye m ale m pa ka rete. M plen lòt bagay m al regle, voye m ale, yo tire vanj pou ou deja, voye m ale mwen menm. Ok papa, men avan w ale papa, pa bliye voye ti boul bòlèt la pou mwen. M ap voye w ale.